louerai l'Éternel, je louerai l'Éternel tant que je vivrai. Célébrer mon Dieu tant que j'existerai. Ne vous confiez pas aux grands, aux fils de l'homme, qui ne peuvent sauver. Leur souffle s'en va, ils rentrent dans la terre. Et ce même jour, les desseins périssent. Heureux celui qui a pour secours le Dieu de Jacob, qui met son espoir en l'Éternel, son Dieu. Il a fait les cieux et la terre, la mer et tout ce qu'il s'y trouve. Il garde la fidélité à toujours. Il fait droit aux opprimés. Il donne du pain aux affamés. L'Éternel délivre les captifs. L'Éternel ouvre les yeux des aveugles. L'Éternel redresse ceux qui sont courbés. L'Éternel aime les justes. Parole du Seigneur. Chers amis dans le Seigneur, fidèles serviteurs, nou remèsye w nan minit sa a, nou koube nou byen ba devan twòn nan e nou bese drapo levanjil sa a pou nou salye tout zanmi ekout nou yo à la gloire de Dieu. Nou bay Bondye glwa paske si nou dòmi nou leve se gras avèk Mèt lan. Si l pa t la pandan nou te nan somèy lanmò sa a, nou pa t ap retounen a lavi. Men jiskaprezan nou ka kriye Ebenezè paske se Letènèl ki sekou nou. Ou menm ki nan travay lan, ou menm ki sou biwo a, ou menm ki nan mache a, ou menm ki nan mezon an, ki sou kabann nan, ou menm ki sou kabann lopital, ki nan sal doperasyon, e ou menm doktè kondane, ou menm ki anprizone, Lesyèl voye zye sou ou. Nan minit sa a, n ap mande w prepare kè w, motive lespri w, motive panse w yo pou al priye Lesenyè. Zanmi oditè, ou konn se sèl Bondye ki ka ba w lavi etènèl? Ou konn se sèl Bondye ki ka retire w nan sitiyasyon ke w ye an? Yon manman pa ka retire w. Yon papa pa ka retire w. Yon sè, yon frè pa ka retire w. Men sèl moun ki ka retire w la, li rele Letènèl dèzame. Ou raple w, dans le livre Psaume 23, li di sa nan vèsè 3. Nan Sòm 123, alò, li di, Aie pitié de nous, Létènèl, aie pitié de nous, car nous sommes assez rassasiés de mépris. M pa konn konbyen nan nou la a ki santi n pa kapab ankò. M pa konn konbyen nan nou ki santi nou pa gen fòs ankò, nou pèdi espwa nou. Lè tout espwa vle fini pou ou, men konnen Bondye la. L ap pran swen w, l ap leve w an dinite e l ap mete w sou pant lan. Sèlman Dye e w bezwen kwè nan li. Otè a di sèlman kwè nan li, sèlman kwè nan Jezi, paske l kapab sove w, li kab sove w tou. Chè ami dan le Senyè, nou pral priye le Senyè, nou pral di Bondye mèsi, nou pral imilye nou devan l, nou pral rann nou menm nou koupab devan Dye, nou pral mande l padon. Salitasyon trè espesyal ak tout zanmi entènot nou yo ki toujou konekte ak nou. Pran pozisyon, nou prale dan lapriyè pou n al di Bondye mèsi. Tendre Père Céleste an Jezi Kris Papa nou ki byen wo plase. Maten an, nou koube nou byen ba devan twòn ou, devan majeste beni w, Senyè, pou nou imilye nou. Dye Toupwisan, nou pa ka avanse vè twòn ou san ke n pa bese nou byen ba. Ou di nenpòt moun ki chwazi bese yo, men ou menm, w ap moute nou. E nenpòt moun ki chwazi moute yo devan w, men ou menm ou diy, w ap bese yo. Senyè, nan minit sa a, nou apwoche devan kabare beni w lan. Ak tout zanmi oditè nou yo, zanmi oditris nou yo, genyen petèt ki pa kapab ankò, ki vle pouse yon kri nan dezè an. Menm jan David, sèvitè w, t ap mansyone nan liv Sòm 100, ki se yon sòm de louranj, kote ke sèvitè w David te pran le swen pou l di, Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous habitants de la terre. Li pral kanpe pi lwen pou l al di, Servez l'Éternel avec joie, venez avec allégresse en sa présence. Sachez que l'Éternel est Dieu. C'est lui qui nous a fait et nous lui appartenons. Nous sommes son peuple et le troupeau de son pâturage. Entrez dans ses portes avec des louanges, dans ses parvis avec des cantiques. Célébrez-le, bénissez son nom, car l'Éternel est bon, sa bonté dure toujours et sa fidélité de génération en génération. Men Wa de glwa, n ap mande w tanpri, jenerasyon nou yo gen pou l pase, paske sa n ap viv jounen jodi a, se pa sa ke w te rezève pou nou. Men nou kite peche pran kè nou, nou kite Seyè Dye ògèy anvayi nou, nou kite rayisans anvayi nou, nou kite peche pran premye plas nan kè nou. Maten an Bondye, nou vin imilye nou devan w. Nou imilye nou devan w, Senyè, pou n mande w padon. Nou imilye nou devan w, Senyè, pou n rann kont de tout eta nou, de fot nou yo. Nou koupab e nou pa janm rann kont ke n koupab. Nou fè moun kriye ak dlo nan zye, nou fè moun rete dòmi ak dlo nan zye, nou pa janm rann kont sa. Nou vin mande w padon. M pa konn konbyen nan nou, Senyè, k ap koute priyè sa a, ki te imilye yon moun, ki te ofanse yon moun, rann nou gen kouraj pou nou di, wi, frè m, sè m, m te fè w yon bagay ki mal, m mande w padon. Se cœur de Dieu. Cœur de Dieu. Pè Wa de Glwa, nou remèt lavi nou an jeneral ba ou. Nou remèt, Senyè Dye, chak lavi sèvitè, sèvant de Dye k ap koute nou nan minit sa a, ki petèt pa kapab ankò. Genyen k pa konn ki pòt pou yo frape. Genyen k pa konn kote pou yo mete tèt yo. Paske yo pa gen pèsòn, yo abandone. Men yon sèl moun, ou di w se Dye ki bay lavi a. E ou pral di ou se chemen, laverite e lavi a. Pa gen pèsòn ki ka vini vè ou menm san ke ou pa pase pa Pitit la. An savwa Jezi. Mèsi Senyè pou pawòl sa a. Nous savons en effet que le jugement de Dieu contre ceux qui commettent de telles choses, selon la vérité, ouais, la vérité. Et si vous connaissez la vérité, la vérité vous affranchira. Et la vérité vous rendra libre. Oui, la vérité vous rendra libre. Oui, nous savons en effet que le jugement de Dieu contre ceux qui commettent de telles choses est selon de la vérité. Wi, nou menm ki.